Salut, bonswa tout frè m, tout sè m k ap viv nan mond lan, ki sou tè a. M ap mande nou tanpri silvouplè, tout moun ki jwenn mesaj sa a, pou yo kapab pibliye l sou tout kontak yo. Bondye va beni nou. E moun ki pa pibliye l sou kontak yo, ki pa pataje l pou fè yon lòt jwenn li, m rete kwè li ap gen konsekans lan pou l peye anvè Dye. Mwen menm, mwen se yon jèn, mwen pa legliz, mwen nan mond lan. Men sa fè plizyè fwa, nenpòt sa k ap pase, Dye toujou revele m, ke l toujou montre m li nan dòmi, epi li toujou di m pou m al bay mesaj lan. Men mwen pa santi mwen menm paske mwen pa legliz. Dèfwa m konn wè lè l ap di m men tèl mesaj pou m al bay. M toujou santi m wont e m santi m raso pou m wè pou m pral bay mesaj paske m pa legliz. Dèfwa m konn fè rebelyon. Mwen toujou reve yon pèsonaj nenpòt sa k ap pase ki toujou vini ki di m men tèl bagay, tèl bagay al bay tèl mesaj. M fè anpil ridikil nan vi m. De menm oparavan, Jovenel potko viktim. Li te revele m pou m te al bay mesaj nan kay Jovenel. M te twouve m twò pe, m twò raz, m twò ba. M di ki mwen menm ki pou prale kay Jovenel pou m pral bay mesaj? E si m ale bay mesaj lan epi m pa retounen? Paske m pa konn kè l. M pa bay mesaj lan. Plizyè bagay ki pase m, yo di m pou m, ki ap pral pase, yo di m pou m al bay mesaj lan, m pa ale. Se te jedi, epi mwen dòmi, mwen wè se yon pèsonaj ki vini, ki di m konsa, m ap ba w yon mesaj pou w al bay. Nya, pandan l di m l ap bay m mesaj lan pou m al bay, m di, ebyen m ap tande w. Li di, ale di tout lemond antye pou mwen, ke m pa lwen retounen. Li di, sa ki kenbe m nan, se yon ti pwent, li di pye m deja sou sòl la, se pwent pye m pou m annik depoze, depi m depoze l, sa pou m fè avèk pèp ayisyen an pou m fè l ansanm avèk yo. Nya, m di, a, m di, poukisa w pa pase bay li, di yon moun ki anndan legliz, mesaj lan pou l fè l pase? Li di non, moun ki anndan legliz yo, yo peche anpil. Mwen p ap pase pa yo menm pou m bay mesaj, m pito pase pa payen yo pou m kapab bay mesaj lan pou yo fè mesaj lan pase. Kounye a, mwen di, ebyen oke, m ap gade wè sa m ka fè. Li di non, pa de kesyon de w ap gade sa w ka fè non. Li di degaje w bay mesaj lan, epi aprè sa degaje w pou w konvèti. Epi nan dòmi an m wè m avèk yon mikwo nan men m, m ap mache bay levanjil toupatou. Pandan m ap mache bay levanjil epi m vin wè yon ta de gwo zotobre ame manch long. Epi kounye a m wè ki anvayi peyi a. Pandan yo anvayi peyi a, m wè ni ti bebe, ni granmoun, ni jèn fi, ni jèn gason, yo fè tout moun kouche plat atè. Pandan yo fè tout moun kouche plat atè, epi kounye a m wè pèsonaj la kanpe, li di ebyen pa gen towo, se sèl mwen menm ki towo. Li di w wè, si tout moun ki la yo pa aksepte pou yo kouche sou vant pou yo lapriyè, Ayiti deja peri. Ayiti deja peri. Li di gen yon ta de moun m ap itilize, m ap mete yon zeye nan dwat bopous yo pou yo kapab mache bay levanjil lan tout kote, dekwa menm ke lè yo ta tande tout sa k ap pase yo pa bezwen pè pou y ale pou y al bay levanjil lan. Epi kounye a m wè li pran dwat bopous mwen, li mete zeye an ladan l. Pandan l mete zeye an ladan l, epi kounye a m wè li di m al bay levanjil lan. Kounye a lè m leve, gen yon ti eleman toupre a ki konn al legliz. Mwen m pa konn al legliz, mwen rele ti eleman an epi mwen gen yon mesye m ansanm avè l, m ap esplike l sonj lan. Men m pantan nan dòmi anviwon 3 zè, depi lè m pantan anba yon sèl dlo nan zye m, m ap kriye. Epi m ap kriye nan pon ti dòmi vin pran m. M di Bondye, kòman m pral fè al bay mesaj la paske m pa legliz, m nan mond lan. Epi se le moman m rele ti eleman an, m ap esplike l sa. Li di m ebyen, w ap di sa epi w ap lage l sou nèt lan, tout moun ki jwenn li ap fè mesaj lan pase pou ou. Mwen fè tèti, mwen pa fè sa. Epi mesye m nan t ap fawouche m tou, li di ebyen al mache bay levanjil nan tout peyi an. M vin santi m raz epi m pa fè mesaj lan pase. Ebyen maten an la mwen deside, mwen di sa, m swete tout moun ki kapab jwenn mesaj sa, ke yo va fè l pase pou mwen, silvouplè. E moun ki jwenn li, moun ki legliz, ede m priye silvouplè, paske. Si ke Dye ba w yon mesaj pou bay, ou pa bay li, si gen yon bagay ki pase, se sou konsyans ou li pase. Ilèvrè, lòm nan tèti, dèfwa lè w di yon bagay, yo pase w nan rizib, yo pa janm kwè. Mwen te kwè tout moun ki jwenn mesaj sa kapab fè l pase pou mwen, silvouplè. E nou kapab nou youn konprann mwen. E sa ki gen lide ke nou kapab konvèti, n a konvèti. Mwen menm ki pase mesaj sa, m poko konvèti. M poko konvèti. Paske m te wè, Dye te di m, lè m fin pase mesaj la ak tout m avèk yon mikwo nan men m, m ap mache bay levanjil toupatou. Epi m ap di moun yo, wè mwen menm k ap bay levanjil la la, m pa konvèti, m poko konvèti. Se dimanch, an palan de demen si Dye ve. Jodi an la m rete kwè, jodi an 13, demen si Dye ve ki 14. Li di malè a ou menm dimanch si w pa ale konvèti. Frè m, sè m, demen dimanch, m pa pral legliz paske m potko prepare. Prepare, se pa prepare nan sans bagay non. Gen teni, m pa ka pral legliz avèk pantalon. M se yon moun, si m di nou m itilize jip, se peche. Omwen si m gen yon de grenn jip, se tou. M pa itilize anpil jip. Ede m priye an atandan pou m kapab prepare tèt mwen epi pou m kapab rantre legliz pou m konvèti. Silvouplè, moun k ap tande m, fè mesaj lan pase pou mwen. Bondye va beni nou. Ke l va fè m gras, silvouplè.